Finalman, Blondedy Ferdinand pase a yon lòt nivo nan relasyon an ansanm avèk D-Perfect. Oparavan se te D-Perfect ki te fè ki te ekri non Blondedy Ferdinand sou po kò l. Ebyen kounye a la se Blondedy Ferdinand ki ekri non D-Perfect sou po kò l. Bon, apre tout bèl moman, tout bèl womans ke atis yo fin pase, demontre yo kòman yo damou, kòman yo renmen, ebyen Blondedy Ferdinand li menm, kounye a la, li asire l ke D-Perfect se pou li. Pe enpòt ke yo te di ke manzè pi gran ke D-Perfect, sa pa ka enpeche yo ansanm. Lanmou pa gen laj. Lanmou se yon santiman, se yon emosyon, se yon santiman ki pi, se yon santiman tou ki fè w vibre lè ke ou kwaze ansanm avèk moun ki koresponn ansanm avèk ou menm nan. So, kisa k pral gen la? Pawòl anpil la pral kontinye pale. So, Blondedy Ferdinand demontre kounye a la, nèg sa a se pou li. Sa, li klè sou sa. Non l ekri sou po misye, ebyen non misye tou ekri sou po kò l. Piga lè lanmou ale epi pou wè toule de moun ap goumen, ap tchwe tèt yo, al wè kote pou yo te kapab al tounen efase yo, kote yo te fè l la. Franchman, sa t ap vrèman lèd. Ala bèl bagay, se lè de moun renmen. Antouka, nou swete yo bòn chans.